Konn ki kote m wè Ayisyen se yo menm ki pwòp pwoblèm tèt yo? Tande byen. Gon pwogram ki rele pwogram Pawòl, kote ke gouvènman ameriken an bay moun ki isit chans pou yo aplike pou yon moun ki Ayiti, Kiba, Venezuela, etc., pou vini nan peyi sa a de fason legal. Sa vle di se youn nan pi bon pwogram ki egziste pou yon moun vin Etazini. Paske moun nan pa pran bato, li pa fè fwod pou l vini, se gouvènman ameriken an menm ki voy chèche moun yo legalman pou yo vini. Ceci est tellement vrai, yo voy di moun nan ke l kalifye, li prepare l, avèk yon papye yo ba li, li vini nan ayewopò a, yo monte sou sistèm nan, yo wè l kalifye, li vini, epi li gen 2 zan sou teritwa sa a kote ke li legal. Se gouvènman ki voye chèche ki legal. Pa gen yon pi bon fason menm pou yon moun vin Etazini. Poukisa? Paske se gouvènman peyi a k al chèche w pou vin la. Premye travay mantal ke Ayisyen fè pou blo sa k fèt la, Lèzantiyè Ayiti, pou yo imilye pwòp Ayisyen pa yo pandan Ayiti pa bon, nèg yo pa gen sekirite anba a, enben, lefèt ke gen pwoblèm politik, yo vin ak pwogram sa a pou de twa moun vin la a, vin fè yon ti kache pandan yon 2 zan. Epi Ayisyen rele moun yo moun Biden yo. Gade nan tit la, n ap wè m mete moun Biden yo. Pandan yo rele moun sa yo, moun Biden sa yo, moun sa yo, yo ap fè yo sibi tout sòt imilyasyon isit Etazini. Se tankou moun sa yo vini, se ènmi yo ki vin la a, yo vin pran peyi yo nan men yo. Poutèt sa, lefèt ke Prezidan Trump vini, l ap pran yon seri de desizyon, pami yo desizyon kont moun Biden, mezanmi, Ayisyen fin wè mò sou rezo sosyal la avèk yon diskou negatif, manti sou manti, poukisa? Pou yo fè moun ki te vini nan pwogram pawòl la, ke yo rele moun Biden yo, enkonfòtab. Enben, èske w konnen se bagay sa k pral fè gwo enpak sou HMI, paske nèg yo menm pral vin di ke moun sa yo p ap ka vin nan bal, bon, menm si se pa sèl moun Biden, moun TPS tou, yo ap atake Ayisyen. Men ban m di w, si ou t ap fè gwo pwopagann, gwo bri avèk sa, kounye a la a, menm prezidan sa k te pran desizyon sa, k te ekri moun yo a, pou di yo li ba yo on delè pou yo depòte tèt yo a, yo revoke e dwa yo te genyen pou yo pase kantite de tan sa nan peyi a. Fò nou ta ka fè menm pwopagann sa ansanm avè l tou. Fò nou ta ka fè menm lòbèy sa, menm bri sa avè l tou, Ayisyen. Sispann avèk mechanste sa. Kote blogè, kote moun ki se ajan imigrasyon ayisyen? Kèt, men m bliye mo a. M gen yon gwo mo fransè pou bagay sa a wi. Les imposteurs! Ok, moun sa yo des imposteurs. Des imposteurs qui se transforment en agents d'immigration pou yo ap bay enfòmasyon au jour le jour, fos enfòmasyon pou strese moun yo, fè yo pa sòti. Fè yo pè! Poukisa jounen jodi a tou m pa wè nou gen menm enèji sa pou nou di Prezidan Trump di ke li retire bagay sa ke l te ekri moun yo a, moun Biden ka rete tèt poze nan peyi a. Sa a se yon bòn nouvèl pou moun yo, nou pa ka fè gwo bri avè l. Se la wi, madam, mesye, m pral montre nou nan ki dimansyon pèp sa a, se li menm k ap fè tèt li mechanste, se li menm k ap fè tèt li mal. Lè gouvènman ameriken an pran yon desizyon an favè de yon lòt kominote, pa egzanp, la communauté vénézuélienne, la communauté cubaine, lè yo pran desizyon kont yo, w ap wè lòt nasyon sa yo, yo tout, menm jounalis yo, yo pran sa a kè, youn ap sipòte lòt. Lè gen yon jij tou ki vin pran desizyon an favè yo, w ap wè se fèt tout kontan. Enben, lè yo pran desizyon ki pa an favè Ayisyen, les imposteurs ki transfòme tèt yo an ajan imigrasyon sou rezo sosyal la, moun sa yo vin wè mò nan bay fo enfòmasyon pou fè Ayisyen pè. Poukisa? Paske se yo k pou la, lòt moun pa gen dwa vini, peyi a se pou yo li ye. Yo pi nasyonalis ke Ameriken, yo pi Ameriken ke Ameriken. Se djòlè y ap fè, yo gen paspò sesi, paspò sela. Lòt Ayisyen ki vin la yo, yo pa moun. Enben, pou sa, Yo gen vye diskou de moun yo. M ap gade yon seri de nèg k ap pale, mesye, oh, moun Biden, moun TPS, nèg y ap pran plezi, pran blag nan sa. Kèt, Ayisyen! Enben, jounen jodi a, Prezidan Trump tounen sou desizyon ke l te pran. Poukisa w pa fè pwopagann avè l? Ou t ap bay fos enfòmasyon. Poukisa kounye a la ou pa chwazi bay bon jan enfòmasyon pou di moun Biden yo, jan nou rele yo, moun ki sou pwogram pawòl la? On pe moun ki vin nan yon peyi de fason legal. Si gen moun ki pi byen vini Etazini menm, se moun Biden yo. Moun nou rele moun Biden yo, paske se pa de moun ki pran bato ki vin la. Se pa de moun ki fè yon fo dokiman pou vin la. Se pa de moun ki mache a pye ki vin la. Se pa de moun ki al sou yon fwontyè ki vin la, byen ke m pa inyore nenpòt jan nou vini, paske se lavi Ayisyen ap chèche. Nenpòt jan w vini an, depi w rive, li bon. Men, gouvènman pa ka voye chèche enpe moun. Yo legal bò isit la. Yo tèlman legal, lè moun nan vin la, yo ba l asirans sante. Yo ba l lòt asistans. Yo ba l yon kantite de tan li legal la. Yo ba l tout sa l ap bezwen pou montre nou ke li se yon privilejye nan peyi a. Epi nou menm Ayisyen, nou vle fè moun nan kwè li pa anyen, li pa moun. Paske se gouvènman ki voye chèche l an Ayiti pou l vini. Really, Ayisyen? Really? Enben, jounen jodi a, moun sa yo, yo oblije kontan. Poukisa? Paske nou t ap strese yo. M ap tou di nou sa, m ap pwofite de ògàn mwen an, e m vle blogè yo, yo fè sa sikile paske m wè yo fè silans avè l. Moun ki nan pwogram pawòl, pwogram Biden, ki te resevwa lèt pou yo te di y ap pral depòte yo a, nou mèt rete tèt frèt paske, rete tèt frèt paske Prezidan Trump tounen sou desizyon an. Yo p ap depòte nou ankò, nou ka rete nan peyi a libelibè. Ceci est tellement vrai, menm Amazon ki te voye yon seri de moun ale paske kat travay yo ta pral fini, Amazon mande pou moun sa yo vin tounen, pou yo tounen vin travay jiskaske kat travay yo fini. Sa vle di gouvènman ameriken an tounen sou desizyon sa a. Se sa w dwe konnen. Y ap kite w nan inyorans, y ap kreye yon psikoz de pè lakay ou pou fè w strese, pou pè soti pou al travay pandansetan w kite fanmi an Ayiti. Se sou kont ou yo ye, se 2 jou travay pou w fè pou non sèlman peye bil ke w gen la a, men tou pou pran swen fanmi w, pa okipe ankenn moun k ap fè w strese. M te di jounen jodi a, m ap fè yon ti pale sou sa. Moun ki sou pwogram pawòl la, moun Biden, moun Biden sitou, m ap pale de nou paske se nou yo plis pale mal sou rezo a. Pa fè kè nou sote paske selon sa m ap gade nan enfòmasyon yo, nan nouvèl, Prezidan Trump tounen sou desizyon an. Yo pa fè lòbèy avèk sa,